Bonswa entènèt, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm, malgre jan n ap joure m, di m betiz, donk m pa chwazi reponn. E mwen chwazi vini avèk yon lòt videyo pou nou jodi a ki ap bon pou sante nou. Mwen espere nou gade videyo sa. Videyo sa mwen pote pou nou jodi a, e l ap vrèman bon pou nou. Men m ap mande nou, avan mwen rantre nan videyo a, pou nou abòne avèk chanèl la, peze ti klòch nou, pou nou ka toujou jwenn videyo mwen yo, pou nou kontinye avèk pil briganday ke n ap fè a. M vle kontinye ansanm avèk nou e mwen vini avèk lòt nouvèl videyo pou nou. Mwen espere n ap renmen l epi n ap pataje l, n ap toujou kòmante jan nou konn kòmante a. Si se pozitif, negatif, m pa gen pwoblèm ak sa. N ap kontinye avèk travay la. Ok. Pou kontinye, jodi a mwen vin pale nou de timerik, ki se yon poud safran. E daprè anpil etid, timerik gen sa yo rele ladan nan curcuma, ki se yon eleman ki kapab diminye sentom depresyon. E poud safran an tou li menm, li ede ou rajeni, ou kapab gen nenpòt 50 an sou tèt ou, ou pa wè sa paske depi w ap sèvi avèk poud sa jan ke mwen pral ba ou l la pou sèvi ansanm avèk li a, w ap genyen 70 an sou tèt ou, w ap kontan kon timoun ki gen 20 a 18 an. Si ou fè prekosyon e si ou fè jan mwen pral montre ou resèt lan la. E benefis poud timerik lan gen ladan, li asosye ak yon pakèt lòt plant ki gen menm pwopyete li yo. Sepandan, poud timerik ka konbat depresyon paske li bon pou manje l chak jou. Paske li gen yon pakèt bon fonksyonman nan kò a. Nou pral avanse nan videyo a pou m montre w kòman nou kapab fè l. Paske wè poud timerik, li konbat kè, selil san yo, epi li gen yon pakèt efè pozitif li fè lakay ou. Epi tou fò m pwofite di nou tou, evite manje gwo manje nan aswè e nan maten granm bonè. Paske m konnen nou menm Ayisyen, lè nou leve nan maten se gwo bout manje n ap manje, gwo bout mayi moulen avèk fèy, gwo bout bagay. Evite manje gwo manje sa yo paske li pa bon pou fonksyonman kò a. Lè ou manje ti bagay lejè nan maten, li pi bon pou kò a. Epi ou kapab leve nan maten tou, ou bwè te sa ke mwen pral montre w la, ki ap vrèman bon pou kò a. Kisa nou pral fè? Premyèman, n ap lave jenjanm nan. Mwen lave l deja. Dezyèmman, n ap graje l. Twazyèmman, w ap koule l. W ap vire yon sitwon ladan l. M pral montre nou kòman m ap fè l. Rete branche, gade tout videyo a ki ap bon pou ou, ok? Epi resèt sa tou, li bon pou kapab kase vant ou, ba ou fòm ke ou renmen. Ou pa menm bezwen al tiye tèt ou fè spò. Egzakteman jan mwen t ap di nou an la, mwen koupe sitwon an, ok, mwen koupe l. Mwen graje jenjanm nan, ok. Lè w fin graje jenjanm nan kounye a, kisa w gen pou fè? Men sa w ap fè. W ap pire sitwon an, byen pire ladan l. Ou p ap mete dlo, ok, paske dlo a p ap bon. Mwen espere si m ap ban nou bon ti resèt sa yo, nou kapab abòne avèk chanèl la, paske m ap vini avèk yon pakèt bagay anpil moun kache ke yo pa vle di nou. Paske pafwa lè n ap gade, moun nan gen kèk bagay li p ap di nou, se nou menm ki pou gade. Si nou vle konnen anpil bagay, abòne avèk chanèl la, pataje videyo sa avèk zanmi ou, fanmi ou pou l kapab konnen anpil bagay, ok? Kisa mwen fè? Men sa mwen fè. Premyèman, mwen melanje l. Ou pa bezwen anpil. Yon sitwon sèlman bon pou fè resèt la. Ok, yon sitwon sèlman sifi. sa m ap fè a la, li vrèman, si w konn enpòtans li vrèman, w ap abòne avèk chanèl la. Si w vrèman konn enpòtans sa m ap fè a. Ke nou kapab wè byen, mwen fin pire sitwon an avèk, sa se ji an. Nòmalman se yon ji avèk jenjanm nan. Epi kounye a la mwen gen pou m mete yon ti poud piman. Mete ti poud safran anvan, apre sa m ap mete yon ti poud piman. Ok. Meni, sa se ji nou an. Nou fin mete l. Kisa mwen te mete ladan l? Kisa mwen mete ladan l? Mwen mete yon ti asid apple cider vinèg. Mwen mete yon ti poud jiwof. Mwen mete poud safran mwen. E pi yon ti poud piman. Se tout engredyan sa yo w ap gen bezwen pou fè ji jenjanm sa. Ji jenjanm sa, ou menm ki fè depresyon, depi nou di depresyon, ou kapab wè strès, tout bagay sa yo, ji sitwon sa, li konbat tout maladi sa yo. Pa neglije fè l, l ap vrèman bon pou kò a, l ap vrèman fè yon pakèt efè pou kò a. Ou menm ki fè kè, li kapab soulaje w, ou menm ki fè depresyon, l ap soulaje w, l ap vrèman ede w, epi rajeni w nan tout sans, ok? Mwen espere nou te gade videyo sa avèk tout atansyon nou, epi nou te aprann li trè byen. Si gen yon bagay ou pa konprann, m ap mande w tanpri, ou kapab poze m kesyon nan kòmantè yo. Epi n ap eskize m pou timoun yo ki ap fè bri, se pa yon pwoblèm. Donk fò timoun yo jwe. Pa bliye kòmante, like, pataje. Se te zanmi pa w la, la Donatube, ki te toujou vini avèk yon bèl videyo pou ou. Mwen espere nou apresye l. Epi toujou pataje l, kòmante l. Menm jan nou fè pou lòt videyo mwen yo. Nou byen joure m. Donk m pa gen pwoblèm avèk sa. Mwen p ap reponn nou mal. Mwen p ap joure nou tou. Paske nan lavi a genyen sa. Ok, mwen espere nou aprann epi kontinye like videyo mwen yo. Bye bye, bonjou, bonswa avèk chak nou menm ki te pran swen, ki te pran le tan pou nou gade videyo sa, epi ki ap pataje l. Mèsi pou ankourajman ou ban mwen pou mwen kapab vini avèk lòt resèt pou nou ki ap vrèman bon pou nou. Bye bye, mwen espere n ap wè nan yon lòt videyo.